bay mesye ki rele Lova Toussaint an. A papa, m wè pandan ke m fin di konsa ke nan 5 dènye mwa yo, Bondye pral boulvèse peyi a tèt anba, m wè e lè a w di l tou. Ban m di w, Lova Toussaint, dyab la pèdi batay wi. Fanm sa w wè k ap pale la, Bondye pral itilize l pou met tout dyab deyò nan peyi a nèt wi. Li pral mete ougan deyò, li pral mete manbo deyò, li pral mete masonlòj deyò, li pral mete tout peris, li pral fè boule, Bondye pral fè l boule tout peristil, ni peristil masonlòj, ni peristil ougan, ni peristil manbo, ni peristil legliz katolik. Paske legliz katolik se peristil Lisifè ke l ye. Li pral fè mete tout deyò. Kote ki gen tout dyab yo, kote ke lè pou yon moun prezidan se la w al benyen an. Ebyen mwen menm li pral fè m retire, kraze tout dyab sa wi. Egzanp m ap di nou. Egzanp Souvenans. Li pral fè m kraze kote sa. Egzanp lavil Okan. Li pral fè m kraze kote sa. Egzanp Soukri. Gon lòt ankò wi, m bliye non l. Li pral fè m kraze kote sa. Sitadèl p ap ka dedye ak dyab ankò. Egzanp Lapòt Senjak. Li pral fè m kraze kote sa. Egzanp Plèn di Nò. Li pral fè sa kanpe. Lotrejou l sot voye m preche Plèn di Nò. On lè l te voye m deja, yon majistra te mete m deyò. Mwen a mari m an 2012, li te mete nou deyò. Nou vin mèkredi, li mete nou deyò jedi. Ebyen, avanyè, bon, anvan m vin a Pòtoprens, Bondye te voye m preche ankò Plèn di Nò. M te aprè fèt yo a, ebyen m te preche. M t al preche Plèn di Nò. Bondye pral fini avèk bagay, tout bagay dyab, tande. Ayiti pral dedye ak Jezi Kris nèt. Depi yon moun pa vle sèvi men Bondye ap touye l, mwen tou di nou sa. Men sa Dye pral fè. Tankou l te fè Darius di pou Danyèl. Lè Darius te fin koute mechan yo ki te lage Danyèl nan foso lyon an, ebyen, lè Danyèl te sove, Bondye te vin fè Danyèl, se te vin voye yon zanj kenbe bouch lyon yo pou pa t detwi Danyèl. Ebyen, lè Darius leve nan maten, l kouri parèt, li di, Danyèl, sèvitè Bondye, èske Bondye delivre w? Danyèl di, Wi, mon wa, Bondye delivre m, wi, Bondye m ap sèvi a. E mon wa, mwen pa merite non pou m ta la. Epi l fè rale Danyèl soti nan foso lyon an, epi l fè mete tout mechan yo nan twou an. Anvan menm yo parèt nan twou a, lyon an gentan avare sou yo. Ebyen, ou konn sa Danyèl, wa a te di? Li te lage yon dekrè, paske se yon gouvènman pou tout mond lan. Li te lage yon dekrè, li di ke tout lang, tout nasyon, tout koulè, tout ras, tout tribi sèvi Bondye Danyèl lan, e Bondye Danyèl lan sèl. Ebyen, mwen menm ou wè la a, Bondye pral fè tout ras, tout koulè, tout tribi, tout nasyon, tout lang, tout pèp ayisyen nèt an jeneral sèvi Bondye Marisoni, Dye Marisoni Laura Senatus lan sèl. Yo pa vle sèvi l, Bondye ap touye yo. Se sa l pral fè. P ap gen lapolis ankò, lè yon moun fè yon bagay pou ta arete w. Bon, prizon pral la, pral fini, Bondye pral lage tout prizonye yo. Ezayi 61 di sa ladan l. Alò, Lova Toussaint, mwen vrèman regrèt sa pou a tout lòt ougan k ap vin pote pwofesi. Non, m pa dakò. M di nou sa. Bondye p ap bay pwofesi avèk ougan. Sa w wè n ap di yo, se paske nou wè Jezi rive. Lisifè voye anpil moun piske l wè Jezi rive, pouvwa l pral fini. Bon, Jezi Kris pral pran otorite l nan men Satan. Enben, l itilize nou pou bay de pwofesi menm jan avèk sèvant Bondye. Enben, mwen menm, m ap di nou sa, sa gen pou fini. Sa gen pou fini. Mwen konnen ke tout bagay sa yo m di a, nou pral vin arete m wi. Enben, vini si nou kapab. Nou mèt vin arete m. Nou mèt vin arete m si nou kapab. Nou mèt vin arete m. M ap obeyi. Nou mèt vin arete m, minote m. M ap obeyi. Men pou 1, nou arete m, nou mete m nan prizon. Pou 2, Bondye ap kòmanse vanje ak Ayiti, avèk tèt chèf sa yo. E sonje, mwen te gentan di deja, lè m te al bay mesaj nan Okap Ayisyen, lanmò prezidan, m te li yon pasaj nan Ezekyèl 21, mwen te di ke Bondye pral detwi tout chèf, e nan anpil nan pèp la pral mouri. M te di sa. Sa vle di se pa sèlman Jovenel ki t ap mouri. Bondye genyen l fè m site ankò, men lòt yo, ann pran egzanp Mateli ke Jezi di m l ap rive sou li. Mateli ap rete la? Jezi di m se sou li wi, sou Mateli l ap vini wi. Sa vle di ki di Mateli di Jovenel wi. Enben paske m pa lonmen non Mateli a, Mateli p ap mouri pou sa? Enben sa l ta ye la? Mateli ki te di e prezidan lanfè l ye a, li p ap mouri pou sa? Paske m pa lonmen non l lan? Anben m te di Bondye pral detwi tout chèf, se sa m te di, se sa m te di. Avèk yon lòt moun Bondye te di m site ankò avan yè m te bliye, ki se Edmond Supplice Beauzile. Edmond Supplice Beauzile, se moun lakay mwen li ye, moun Bèladè li ye. Lesenyè te voye m lakay li al di l ke Senyè a pral pran prezidan Jovenel Moïse, epi l ap mete yon nouvo gouvèneman espirityèl. Li voye m chache l etanke moun peyi m, kòm li se yon politisyèn enfliyant, pou ke li kapab ede m pou kanpe gouvèneman sa a. Ebyen, men sa, men, li di m, oh, se vre wi, m wè m ap nan gouvènman sa a wi, m wè m ap jwenn yon plas ladan l. Apre sa, li tou pa okipe m ankò, li di fin pale avè m, epi li di li ban m kote pou m dòmi yon premye jou. Li fin chita avè m, li kòmanse, l al legliz, li vini, li pa okipe m jiskaske m ale. Yon dezyèm fwa m tounen, li resevwa m vrèman, li ban m dòmi, li fin pale avè m, li tou ban m kote pou m dòmi an, li tou ale nèt. M pa wè l ankò. Tounen m tounen, li te kite yon 1000 goud pou mwen, pou m peye machin, paske m te kite malèt mwen lakay li. Lè m tounen, m pran l kanmenm, Bondye fè m pote l tounen ba li. Enben, se nan dòmi menm Lesenyè revele m Edmond Supplice pral mouri. E l vle ke mwen di sa. Edmond Supplice Beauzile ki senatè, li pase depite, senatè, m pa konn si l te pase majistra nan Bèladè, men li pase depite, senatè, li te poze kandida pou prezidan. Mwen vrèman regrèt sa pou tout chèf sa yo k ap pale sou mwen an. Mwen vrèman regrèt sa, mwen vrèman regrèt sa pou tout chèf sa yo k ap pale sou mwen an, kòmkwa yo konnen pa gen yon.